Pèp ayisyen, kòman nou ye? N ap vale van! M ap fè nou konnen kès Leta a vid. Avan yè m a jwe yon boul bòlèt, boul la pa sòti. Jan m wè bagay la ye la, m genlè pral lage nan chaje machin. Oh, kijan pou al chaje machin nan? Bon, wè la, bay la pase nou la, pa kite anlè a, kote salopri. Silans! Si nou pa vle m al chaje machin nan jou k ap vini yo, nou ka sezi tande yo kenbe m nan vòlè. Nou pa gen kolaborasyon, nou pa ban m enpòtans antanke prezidan. Lakay mwen pa gen kouran, poukisa nou pa met kòb ansanm pou nou achte yon invètè fè m kado? Ebyen se pèp la k ap okipe w. Fèmen djòl nou la! M gon vye kabann, marego ap mòde m tout lannwit, m pa gen dra, m pa gen fouwo, m oblije se yon drapo Ayiti m ap kouvri. M ap di nou sa jodi a, Ayiti pa ka gen tout moun sa yo ladan l epi pou feblès ap lage m atè. Nenpòt manje nou fè lakay nou, retire yon asyèt pou mwen. Si nou pa ka pote l nan palè a, nou mèt rele m m ap vin pran l. Exact gason! Franchman, m ap mande ki kè nou genyen pou nou kite yon gouvènman ap depafini nan eta sa a. Ban m di nou yon bagay, apa avan yè n ap fè yon manifestasyon nan dèyè m, nou di s on manifestasyon pasifik, epi m wè gwo zam nou nan men nou? Oh, prezidan, kòman w fè konnen? M te nan manifestasyon an wi. Baba!